Salut et bienvenue sur Sony Positif. Tout moun ta renmen pase yon bon lajounen apre ke ou te fin byen dòmi. Men èske w te konnen pase yon bon jounen depann de fason ou kòmanse l la? Se pou sa, nan videyo sa a, nou pote pou ou 5 bagay ke ou pa dwe janm fè lè w leve le maten, si toutfwa ou vle pase yon bon lajounen. Avan menm nou demare videyo a, nou di w mèsi paske ou fè pati de kominote sa a. E si toutfwa ou poko abòne, w ap gad videyo sa, pwofite fè sa kounya e ou pap regrèt. San pèdi tan, ann demare ak videyo a. Premye bagay ke ou pa dwe janm fè le maten, se klike sou repete lè alam nan sonnen. Wi, se yon bagay ki rive anpil moun sou tè a, espesyalman mwen menm. Lè alam nou te aktive a sonnen, olye pou n leve, nou repwograme li ankò pou l sonnen nan 10, 15, oubyen 20 minit. Sa k vin pase? Lè nou koupe alam nan e nou retounen dòmi, sèvo nou demare yon nouvo sik de somèy, e lè nouvo sik de somèy sa a rekòmanse, kò nou antre nan yon faz de somèy pwofon. Sa ki pral vin koz, lè alam nan sonnen pou yon dezyèm fwa, nou konn santi nou fatige e nou mal alèz pou nou leve. E sa ka lakoz nou kontinye dòmi jiska inèdtan anplis. Imajine w, ou fin aktive yon alam pou leve, epi w kontinye dòmi, sa koz ou rive lekòl la an reta, ou rive nan travay la an reta. Donk, lè ou aktive yon alam, depi li sonnen, pa reyaktive li ankò. Men, leve pou fè sa ou gen pou fè yo. Dezyèm bagay ke ou pa dwe janm fè lè w leve le maten, se revize telefòn nan touswit, san w poko menm desann kabann nan. Sa pa yon sekrè pou pèsòn ke majorite moun nan mond lan dòmi ak telefòn yo tou prè yo. Sa ki vin lakoz, lè moun sa yo fenk leve, yo al nan telefòn nan, gade notifikasyon yo, revize WhatsApp, epi fè yon kout je sou rezo sosyal yo pou yo wè kisa ki genyen. Pase yon bon jounen depann anpil de jan ou koumanse l la. Imajine w pandan w sou rezo sosyal yo, je w al tonbe sou yon move nouvèl. Sa ka lakoz ou pase yon move jounen. Pafwa, nou pase anpil tan nan gade sa k ap pase nan vi lòt moun ke vi pa nou. Lè w leve le maten, pa al nan telefòn nan. Gen anpil lòt bagay ki enpòtan ke w ka fè k ap nan avantaj ou. Twazyèm bagay ke w pa dwe fè lè w leve le maten, se bwè kafe. Bwè kafe le maten se yon abitid sa ye pou anpil moun sou latè, kèlkeswa peyi a. Men èske w te konnen se yon bagay ki pa bon pou lasante? Ban m eksplike w. Tout moun genyen yon revèy biyolojik entèn ki rele cycle circadien. Li kontwole anpil pwosesis nan kò nou. Pa egzanp, se li ki pèmèt nou leve nan maten e fè nou gen dòmi leswa. Cycle circadien an responsab osi pou l pwodui yon òmòn ki rele kòtisòl. Òmòn sa a gen relasyon ak nivo dalèt ke nou posede pandan jounen an. Yo fè konnen le maten, nivo kòtisòl nou touche pwen maksimòm li. E analiz yo demontre, lè nou bwè kafe nan moman kote ke kòtisòl la rive nan pwen maksimòm li, sa redui efè kafe a e li vin fè nou depann totalman de kafe a, kote ke si nou pa bwè l, nou p ap santi nou byen. Lè ki rekòmande pou yon moun bwè kafe, se 3 oubyen 4 èdtan aprè li fin leve nan kabann li. Li ap pi bon si w bwè yon vè dlo chak maten nan plas tas kafe sa ke matant Jacqueline te kite sou tab la pou ou a. Katriyèm bagay pou w pa fè le maten se tande move nouvèl. Anpil moun renmen tande ti nouvèl yo pou yo konnen sa k ap pase nan peyi a oubyen nan mond lan. Se sa k fè lè yo leve le maten, yo souvan branche radyo oubyen ouvè televizyon yo pou yo konn sa k genyen. Pwoblèm nan, se pa gade oubyen tande nouvèl lan, men se paske se souvan move nouvèl yo nou jwenn avan. Nan tout mond lan, majorite jounalis yo toujou kòmanse jounal yo avèk move nouvèl yo pou atire atansyon oditwa la. Si n ap pran egzanp lakay nou an Ayiti, se prèske move nouvèl ki genyen prèske chak jou. E lè nou fin tande move nouvèl sa yo, pafwa sa konn panike nou anpil e menm konn koz nou pase yon move jounen, fè tout jounen ap panse, kisa k pral genyen, kisa k ap genyen demen. Donk, se sa k fè li rekòmande pou w tande enfòmasyon itil ki ap bon pou ou. Aprè sa, ou ka toujou tande lòt nouvèl yo pandan jounen an, men pa tande yo nan maten paske y ap koz ou pase yon move jounen. Pou n fini, Senkyèm bagay ke ou pa dwe fè le maten se manje yon manje ki pa rekòmande pou moun manje nan maten. Manje maten ke nou tout konnen sou non déjeuner an fransè, se yonn nan manje ki pi enpòtan nan jounen an. Se sa k fè, nou dwe evite konsome manje ki gen anpil sik ak grès, paske sa redwi nivo enèji nou. Li pi preferab pou konsome aliman nitritif yo. Pafwa, pwoblèm tan konn koz nou manje nenpòt bagay le maten, e nou menm konn pa gen tan pou dejene tou. Men pa bliye, sante w dwe priyorite pou ou paske si w pa an bòn sante, ou pap kapab fè anyen. Gen anpil bagay ki ka koz ou pa pase yon bon lajounen, men nou te chwazi pote 5 sa yo pou ou ki se, Lè w aktive yon alam, lè l sonnen, leve rapid, pa reyaktive li pou pita. Dezyèmman, pa al nan telefòn nan lè w fenk leve nan maten. Twazyèm nan, pa bwè kafe granm maten lè w fenk leve, men tann 2 oubyen 3 zèdtan pou kapab bwè li. Katriyèm nan se, pa tande move nouvèl, paske sa ap koz ou pase yon move jounen. E dènye a se, pa manje manje ki pa rekòmande nan maten, paske manje nan maten se yonn nan bagay ki enpòtan anpil pou kò a. Nou espere ke enfòmasyon sa yo te itil ou anpil. Bye bye, n ap kwaze pou yon lòt videyo.